Mister Magic Voice, yeah. Pou mwen, sa se afè pa m, jodi sa pozitif, zanmi m. Ou konn konbyen fwa m fè lide pou m mouri men mwen defi. Avèk freestyle la se abitid sa n gen, kòm se fasilite, son ou chante epi n swiv. Yeah. N ale. N ap swiv nou. W ap swiv nou? N ap swiv nou pito. Avo. N ap swiv nou pito. N ap swiv nou pito. Ok. Ok. N ap swiv li pito. N ap swiv li. Pandan yo gen foli chat mwen menm, m ap swiv nou pito. N ap swiv nou pito. Freestyle e pa zye li bon m sezi m ap gad ta fè epi m wè jan li fè ti zye li e pa blag. Freestyle Negron se lanmou mwen mwen tou. Kòman w viv pou lanmou ta fè Ayiti mwen nan mwen tou. M pa bezwen yon sèl peyi rapid pou 6 kote. M renmen jan l fè dread li, jan l abiye, epi sousi l kontre. Wa wè bèl timoun gen ti bote. Mwen vle wè li tout kote. Kote l chante l fè moun kriye, m konn ap swiv li yo tout kote. So Snipe. Mwen montre w, mwen montre w. Mwen montre w, mwen montre w. Refren an mate bim, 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 bim. E pa sèl rap ta fè gade w sove vim, vim, vim. Ok. Freestyle e pa chill, chill, chill. Bon mwen mwen fèt bro. Bò kote m fanm sou m santi m nan lòt planèt kounya. Li t ap tann mwen, li t ap tann mwen. Sore fò wè m parèt kounya. Hen, m pa gen pwoblèm. Depi m nan pye pase tou nwa. Nou fè l pase pou limyè nan tenèb. Kounya nan pase tou nwa. Hen, nou renmen w tou. Bò kote m sa fou jan m ye, m renmen w, renmen w. Se fou, jan moun Okap yo bat bravo pou sa e pa Seza. Freestyle underground chita pa tann tou e atant tou. Mwen avè w konble tout atant ou se fou ta fwa jan m chita epi m ap tann ou. L ap tann ou, tankou se prè m pa vle talè m toujou vle melodi nan zòrèy mwen tankou se prè m. Tankou se prè m, freestyle pase tankou se krèm epi nou ba l n ap bay deba n ap ba l omaj tankou se sè m. N ap ba l doba tankou se sè m, depi m parèt tankou se krèm, pase l sou po tankou se krèm, l ap bate bit tankou se kè m. E sa k pi lwen ke je, pase kè l mete l pi lwen ke je, pa rigolo menm si m rigolo n mete l pi pre ke zye. Sa fou jan m ye bò Monte Fanta, monte Fanta. Ok, monte Fanta. Nego ki fè ble, bèl figi, men nan figi l yon bèl kitèks ble. Waw, m toujou wè l depi m parèt li mèt mye, li mèt youn, li mèt plizyè, m ap pran sèlman li mèt de. Rasta pou yon kou pou mwen kwa m pa vwè so chant avann li. Fa, men pase pou panta bann li e pa pran. Freestyle eklate bon chant a nanm li tout atis chant li a vwa yo chat a menm li chant a nanm li. Ok bak epi desann. Ok m kenbe l epi freestyle pa desann sou eskize nan freestyle pa ba sou meprize sou meprize pa monte fantastik sou meprize. Tafa pa imen lè l ap chante pou mwen menn sa son anj sou zil fò l konn chante ankò l konn rap bon sa son lwanj pa gen pwoblèm depi m fè l parèt nego sa son tanni sa son tanni sa son tanni fò m di yo fason tande ou si m ale m pa ka rete mwen menm tande lè l ap chante. Li chante, li fè tout moun fè chè de poul, ou fè m de boul yo, m fè de wou, m fè de lòt yo. Fanm zou fè de lòt yo, m renmen lè l chante, l fè egi e m ale m p ap rete. Sa k sou li yo, l p ap rete. Bèl timoun klasik, toujou resan, yo tande tout kote nan radyo, li kraze sa. Fanm zou li pase swaf. Tafa pa dlo chak lè l chante an verite, li pase swaf. Epi bake pa sou louko, freestyle pa louko malgre tout deba fèt sou Tafa sa rete louko e pa louko. Freestyle pase malgre sou dout yo an pasan Tafa kenbe koulè w la m pa vle wè w nan douko. Ok bon, freestyle nan game so pa ka pi lou. Yeah, e pou jan m di w enben so m renmen stil ou pa konn jan l kontan. Freestyle nan game so pa konn jan l tantan lè mizik mwen ap boule lakay manman m pa konn jan l kontan. Epi wi, nou renmen w tou. Tafa nou renmen w tou. Yo, m anvi pran l mennen l nan sky. Baw. Tou pa defi kounya. N ap pran lejand yon sèl fason. Yeah. Nou wè, freestyle epi nou wè, nou veki nan rap, nou ale nou tounen epi nou wè epi sou bak. Freestyle underground sou chak bal, big up Lord AMP, paske nou krible ak bal. Kouzin toujou sou fòm, li di yo menn konn wè fès, lò di defi anndan l, m ka retwouve l kon kenyen fès, ki se kolòn li, ki se frè l lan. Fò m di w pou siksè l lan, rap sa yo pap ka pa konprann li travay pou siksè l lan. E so blake pa deja fre, nan pa de sape, pandan misye mizik sove vil kenyen fès reskape de sak vre. Freestyle blake be se sak vrè, verifye kòm ekivalan postila kwè m se sak vre. Vle mete yo son vitrin, li sove vi w, li sove vi m, li sove vi nou kout vi moun ki wo fò m di w li sove vi m. O wè, li pa ka salye, fò m di w nego pa pa salye, lè w wè defi Tafa kenyen fès ansanm ou pa pa salye. Sa n ap fè a n ap fè l byen, n ap fè l pwòp, s on anpi n ap konstwi, pa fè fò. Sa n ap fè a n ap fè l byen, n ap fè l pwòp, s on anpi n ap konstwi. wi, yo ka fè fò. Mwen te bake m tante chans nou. Black m tante chans ou, M pa ka reziste fas sa, fas sa m vin tante. Black sou labèl la, pase defi m lanse envitasyon, mwen m vle nan labèl la. Ou vle nan labèl la, se envitasyon, vikasyon, mil pasyon, pou rap mwen m gen menm mil pasyon. Imitasyon pa ka di nego kalifye, diskalifye, pou jan n ap fè l nou pa fouti diskalifye. Mwen di sa n ap fè a, n ap fè l byen, n ap fè l pwòp. Son anpir n ap konstwi, nego pa fè fò. Sa n ap fè a, n ap fè l byen, n ap fè l pwòp. Son anpir n ap konstwi, nego pa fè fò. Sa e pa rap, sabotay, Bato Moyiz di sa pi bon. Si Tafa valide m kò vwa kiyès sa pi bon, son sa pi don. Freestyle underground epi m siyen dèyè l, aprè Tafa m fò, m ekri non m epi m siyen dèyè l. Siyen dèyè l, e pa pou granmoun pou ti laj ou, Tafa lè w souri, m renmen l reflete w sou vizaj ou, pou visaj ou, sa vle di w pa ka kal ou toujou damou, toujou damou, mwen mi kwè l mwen Sa n ap fè a, n ap fè l byen, n ap fè l pwòp. Son anpir m ap konstwi, nego pa fè fò. Sa n ap fè a, n ap fè l byen, n ap fè l pwòp. Son anpir n ap konstwi, nego pa fè fò. Enben fò rasyo bal lè pèt rèv desann deskawe pa fò rasyo bal. Non, non, freestyle e parèt tèt anba sèl oda MP parèt deyò a fò parèt nèt. Fò parèt, m konprann sa w di a se w entèpasyonal. Wè Tafa, m kwè nan talan li gen pou l entènasyonal. Pou yo dekouvri l y ap pè sa. Sa gen la talan sa, men m ap parye kòb mwen, m ap bay yo pou talan sa. Sa k fè so pante lwen konsa? E l plante lwen konsa, mwen met pate m sezi. Kòman l fè chante byen konsa? Mete bon, freestyle e pase nan trans sa, sa e pa kamyonèt, bloke kou kamyonèt. Kòman l fè lwen konsa? Tèlman menm te wè, tèlman m ouvè je m yo, tèlman menm te wè. Ayisyen se moun yo di li djab wi, tèlman enferyè. Ba, epi freestyle, an gen nan ba l plezi yon da, nou konnen l fenk vini, li dwe vi, san ba l plezi yon ba, non. An ba l plezi yon ga non, li pa nan jezi yon ga non. Non pase sa pre la pa lwa freestyle la ba l plezi man ba non. An ok plezi anba non, man te ba l bwè dlo non ga non. Nou bwè ban dlo pandan l se similak plezi anba non. Plezi anba m chanje rim nan, Tafa li gen bèl zye. Li gen bèl zye, lè n desann e pa pi lwen so l gen bèl zye. E l gen bèl zye. E l gen bèl po tou, m chanje rim nan nan zye, li gen bèl po tou. Li gen bèl po tou. M pa kwè blòdè ka ba l poto. M pa ka poto non mawozo konsa denm yo pap ba l poto. M pa anvi kite w atè Tafa, sou do mwen m anvi poto. Fwa sa menm e pa poto fò fò prestije mwen m fò loko. Tafa m tèlman renmen w m anvi al chita nan tou boto. Tou tou boto, freestyle tankou van mwen m ap tou boto. E tou boto, rap sit nego mwen m nan tou bloko. M tankou loto e pa boloto Tafa mwen m anvi loto. M anvi lote, m ka konprann se pa ti chif. Pa ti chif e pa boloto denm e pa ti chif kite l monte two oh. Yo talè aswè ou konn moun pa ka jwenn chans yo defwa m ap di defi sa l ap fè avè m wi. Yeah. Yeah. Ou pa ka jwenn chans ou defwa. M dakò, tou di l wi. Tou wi. M ap vin jwe pou ti ekip la menm. Defi tou wi. Defi sa w ap fè avè m. Bon nou di sa defi a vwala e Tafa li menm sa l ap fè avè m. Defi fantastik. Defi sa w. On moun ki anvi ret konekte avè w, ki anvi tande mizik ou yo, ki anvi konn kòman atis la ap ye, kòman yo ka fè pou yo konekte avè w pi fasil? Bon, m panse se. Men tèlman gen anpil fo paj, gen anpil fo paj Tafa. Bon, jiska, bon, la nou te eseye, nou n ap travay sou pwosesis verifikasyon an. Gen Twitter mwen avèk Facebook mwen ki gentan verifye. La sèlman rete Instagram nan, m panse l ap fèt sou peu. E m panse n ap vrèman gon bèl liberasyon paske Instagram nan se kote ki gen plis fo kont yo. Men kont Tafa, se Tafa Haiti. Se Tafa Haiti. Apre sa, si gon lòt kont, se Mi Soleil Haiti ki se kont travay Tafa nivo design, men apre sa, pa gen lòt. Se Tafa Haiti ki kont pwofesyonèl atis Tafa. Donk, rete konekte avèk paj yo, kont Instagram, Facebook, Twitter, ok? Rete konekte avèk mwen. Ann raple moun yo 2 dat ki vrèman enpòtan. 2 dat yo, se, bon, se yon dat. Yon sèl dat n ap fè? Wi, se yon sèl dat, se 29 novanm pou sòti EP Tafa, epi pou konsè Tafa, premye konsè, egzakteman, premye konsè solo Tafa. M konnen ke, bon, m pa pral di m espere ke moun yo ap vin an foul, m pa pral di m ap tann nou, paske m konnen n ap vin an foul, nou pral asiste Tafa an live, pou kont li, bon, wè, an kèlke sòt, On mesaj pou tout jèn fi menm jan avè w ki vle fè mizik. On mesaj pou tout jèn fi, jan m toujou di, se 2 mesaj. Premye mesaj la, se konn fè chwa moun w ap mete nan antouraj ou, antoure w de bon moun. Paske mwen, si mwen vin sa m ye jodi a, se pa rapò avèk, soti nan pi bon zanmi m ki te lekòl avè m, ki te toujou kwè nan sa m genyen kòm talan, rive nan moun mwen rankontre a, savwa defi tout moun ke m rankontre sou wout mwen, se de moun ki bouste karyè m nan nivo ke yo kapab. Donk se antoure nou avèk bon moun yo, konn fè tri byen, epi tou. konnen tou ke lavi a pa fè kado. Tout bagay se son afè de pèseverans, se rezilta travay mwen. E pa jodi a m ap chante, men si se jodi a ke nou konnen se paske kèlke pa gon travay ki fèt, e se poko sa toujou, gen tout on lòt tout on pwosesis ke m ap bat pou m akonpli. Anvan w ale, dènye bagay m ap mande w la, ban m yon ti mizik sove vi mwen nan kapela, yon ti kal tou piti, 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 piti. Toude fè m danse sou yon pye apre lapli. Tan pa vin bèl vre. M jemi pou syèl la tande m. Alelouya, yon melodi mete m sou pye. M pa koupe, pa pliye. E si lavi a vay ke vay, m k ap chante nan chak nòt yo m twouve. Chimen nan mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, m gen rezon pou m kenbe mizik sove vi. Se te yon plezi tout moun, m te kontan avèk nou. M renmen nou anpil, fanatik Tafa yo, 29 novanm randevou a kase. Bon bagay Tafa, epi n pap bliye tou, trè byento n ap. Mister Magic Voice, yeah.